Fosye an plen lè la, nou chak nou tout k ap viv moman espesyal sa a nan 24èm dimanch tan òdinè a, se ke pawas sa a l ap fè istwa. Gen anpil dat ki antre nan istwa kominote sa a. Nou genyen jou fèt Dye a, kote chanm Jezi a te inogire. Nou genyen 4 out, kote blòk sanitè la te inogire. Nou genyen jodi a, kote nou pral pwosede a benediksyon gwòt Notre-Dame de Lourdes la, ansanm avèk Sen Michèl ki sou lakou a. Dat sa yo fè pati, apati de jodi a, yo fè pati de istorisite pawas sa a. Se byen kominote a yo ye. Sa vle di kisa? Nou gen pou nou veye sou byen sa yo. Pou yo toujou rete a leta nèf. Se pa reparasyon, se pa reyamenajman, se pa refè, se fèt yo fèt. Se wòch ki te poze pou konstriksyon sa yo te kapab fèt. Se zèv nou. Nou pote patisipasyon nou nan kokennchenn travay sa yo. Devan sa, se beni Bondye, se bay Bondye glwa.